Bondye beni w. Non pa m se Frè Johnson. Jodi a mwen vle pale w de de pèsonaj de la Bib ki okipe de wol opoze dan listwa de la Bib. Èv e Jezi se de pèsonaj de la Bib. Èv se la premyè fanm kreye pa Dye, ki prezante kòm la mè de tou lè vivan. Èv ki sòti nan kòt Adan dezobeyi lavwa de Dye ki rann peche antre dan limanite. Jezi Kris prezante kòm le nouvo Adan, kòm nou kapab di kòm le dènye Adan. Jezi Kris a ete anvwaye pou restore tout dega Adan e Èv te fè nan limanite. Obeyisans Jezi Kris repare tout dega sa yo. Jezi è le sovè de limanite, pote lavi e la rekonsilyasyon antre Dye e limanite. Èv ouvri pòt pou peche antre, li dezobeyi lavwa de Dye, Women 5, le vèsè 19. Obeyisans Jezi Kris li ofri nou le sali. Obeyisans Jezi Kris li ofri nou lavi etènèl. Filipyen 2 vèsè 8. Èv tonbe nan dezobeyisans otou de lab de la konesans du byen e du mal. Jezi menm li triyonfe. Jezi sove limanite. Jezi mouri 1 Pyè 2 vèsè 24. Dan le plan du sali, Èv te gen pwomès la, Jenèz 3 vèsè 15. Dye anons yn pwomès de redanmsyon, la posterite de la fam ekrazera la tèt du sèpan, pwomès sa li reyalize an Jezi Kris. Jezi reyalize pwomès sa antanke le Mesi. Jezi akonpli plèneman sèt pwofesi pa sa vi, pa sa mò e sa rezireksyon. Èv ban nou peche, li ban nou lanmò, Jezi Kris li menm li restore nou, li ban nou lavi etènèl. E sa k fè ou dwe chache met Jezi nan lavi w pou w ka gen lavi etènèl. Bondye beni w.